va delivre sa papa, ki jou la ye? Pou sa, ki jou la ye? Pou sa, ki jou la ye? Woy! Woy! Doulè a, doulè a, doulè a, doulè a, doulè a, doulè a, doulè a. Woy! Oh, solèy la cho. Fatig la cho. Delivre m non Senyè. Pwoblèm peyi m k ap kraze m. Ansyen zansèt yo te ban m libète pou m chache pou m viv nan peyi m, jounen jodi an. La se lòt peyi m ap chache pou m al viv, m chache lavi. Solèy la cho. Woy! Woy! Pa ka kanpe non. Sa dlo vre. Zo X Beat hit only one. Bon, an nou pale yon bagay, m twò prese menm. E sa w panse menm? Pase m wè tout nèg baz, kounye a tout nèg se grenn y ap met nan bouda pou yo fè lajan menm. Kisa w wè m te ka fè, m te ka pote kòb la menm? M ta foure kò mwen nan yon ajans menm. Règ la, se nan ajans pou m te ka foure ti kò m wi, paske pa gen lòt kote ankò menm. Paske jan m wè bagay la, bagay la myèl. Monchè, mwen gon pakèt nèg, nèg y ap konnen pale bagay jimnastik la menm. M ta fout nèg yo yon pawòl, jis m t ap di nèg yo nou gen kote mwen, nou gen avyon, trafik nou, nou kapab fè kòb sa a, ou konprann, paske nou wè peyi a pa ofri nou anyen, kounye a peyi a vin kraze nèt patnè m, si nou pa met grenn nan mouda nou papa, bagay ap fè yo nan men nou kounye a wi. Sa l ye menn, n ap degaje nou mete grenn nan mouda nou pou n fè l menn. Paske san sa menn, pa gen lavi menn. Patnè m, nan lavi, Ya menn. Se yo k koure cho tande papa. Sa l ye la, monchè, tout bagay nou ret Ki jou ma delivre sa, Bondye? Ki jou ma delivre sa? Ok. Woy. Sa k pase la? Anfòm? Nou la. Chaje, ou genlè sot lwen la, wi. Pratik, pratik, pratik. Kote w soti la konsa? Nou ka ede w? M pa konn kote m soti, men m konn kote m prale. Èske nou ka ede w? Bon, nou ka ede m. E pitit Bondye nou ye. Bon, ki bò w pral la? Monchè, yon kanpe m pale avè w. Yon kanpe m? Ou genlè pa ka kanpe. Ou genlè pa ka kanpe. Soti lwen, pitit mwen, soti lwen. Soti lwen vre. Kote w prale la, pè a? Monchè, lavi a di m, lavi ap maltrete m, m oblije ap lage mistik. Epi, a pye w ye? Monchè, m tande ou ka pran wout a pye a, ou ka pran wout a pye pou ale mistik, men li di, li di. M oblije ap pran l, m oblije ap pran l, m oblije, lavi ap maltrete m. Non, a pye a di. M gon nèg pa m ki ka ede w men Gon nèg pa m ki ka ede w, ou ka al sou machin, ou ka al sou avyon, Oh Bondye papa dezame, papa wa dè wa, Seyè Jezi papa m nan syèl la ou sove m Seyè Jezi papa m nan. Ban mwen non pitit mwen, ban mwen non souple. Men nèg mwen an wi men. E pa lòt nèg se mwen menm. Se yon ajans m ye. Tande, se yon ajans m ye granmoun. Ou pa byen kontan, tout afè w ap regle kòrèkteman. Tout afè w ap regle menn. Konbyen jou gen nan wout la la? Monchè, m gen 9 mwa ak yon semèn. Yo, sa n ap fè pou granmoun nan la? So pou n ede l paske granmoun li ye nou. Souple, souple. Men ou menm kot m ap desann patnè m, men granmoun konsa patnè m ka al pran wout la baz. Ou wè wout la se jèn ki gen men granmoun nan. Men granmoun pa gen lòt jèn ki pran wout la avè w, ou pran ou oblije pran wout la pou kont ou. Imajine w misye sot Ayiti menm pou l al chache lavi miyò men li pa ka detwi menm paske. Granmoun. Pa gen. M ka fè yon ti pale avè w, eskize m, m pral negosye avè w, paske w konnen bagay yo. Non, ou ka kite valiz la, sa bèl, pa nou negosye, pa pou gade. Monchè. Pale, pitit mwen, pale. Monchè, granmoun, m p ap ba w manti. Ou wè vwayaj pa m, se kou bip. Oh! Se sa m bezwen, pitit mwen. Men ou p ap rive Meksik nèt non. Meksik m bezwen rive. Tande m, w ap E Meksik m bezwen rive. W ap rive Meksik dwat. Men nou menm vwayaj pa nou fè a, sa vle di w ap pran avyon, paske mwen menm kote m ap di sa, m gen yon avyon. Men jodi a la avyon an pann, li an pann Ou gen avyon? M gen yon ti avyon trafik. Oh, m jwenn moun nan. Ou tande? Bondye pa konn bay pèsòn sekou vre. Ou pa bezwen enkyete w. Men vwayaj la se 20 000 pèso w ap peye. E pa se 20 000 pèso misye mande menn. E pa misye ki bagay kokorat l ap fè menn. Si m konnen m pa t foure bouch mwen nan bagay la menn, 20 000 pèso menn. Bon kounya sa l pral ban m ladann nan? M ap tann li vini pou m wè sa l ap di. Li pa anpil kòb. 20 000 pèso w ap bay la, sa vle di demen maten, sa vle di wè demen la, wè demen la m gen yon biyè a kenpòt 40 nèg. Pou mache m mache la pitit mwen. M gen yon biyè a 40 nèg. Pou mache m mache la pitit mwen. Men si w te mande m yon bidjong, 3 bidjong, 4 bidjong pitit mwen. Pa gen pwoblèm non. Nou p ap tèlman rete paske ou konnen bagay yo, ou konnen gen 2 nèg m pral lòt bò la, m pral chache kòb nan men yo, epi pou m ka tou ba yo fich, epi demen maten 8 è bonè bonè, vòltije lago Panama dwat, lè w rive Panama w ap peye, w ap peye 50 dola ameriken, w lago Meksik tèt dwat epi w rive Meksik. Epi tout bagay regle. Sa w di m la? Gason, jan w wè m di lapè a. Sa vle di jan m wè m wè prèske tonbe epi w al pran wout sa, e gon kote mòn ou pral moute. M pa gen pwoblèm. Gon mòn ou pral moute pè a. Li pa bon pou ou non. Sa vle di jan w wè m di w la, atansyon men machin ou pè a, men machin. Men pè a jan w wè m di w la, si w ap degaje w ban m kòb la, w ap ban mwen non, tout bagay epi. Pa gen pwoblèm pitit mwen. Konprann? Mezanmi, pè a ou genlè se nan bwat la ou te met kòb la. Atansyon wi, atansyon wi pè a, atansyon wi. Atansyon paske ou konnen peyi a prèske. Ban m vwayaj mwen, ban m vwayaj mwen. M pa bezwen bous la pè a, se sèl kòb la w ap ban mwen. Oh, pitit Dye, Paske lè w rive fò w gen kòb pou manje bagay sa, ou konprann? Ou pa bezwen lajan. Ou ka ban mwen pito paske nou pa gen labitid. Non granpè, nou pa fouye men nan bous ou. Men kòb. Ou konprann? Sa vle di jan w wè m di w la pè a, ou ka fouye kòb ou nan pòch ou. Ou konprann? Ou ka mete kòb ou pa konprann pou mèt jere m pou m ale mwen menm. Ou konprann? Ban m kòb avyon nan demen maten bonè, bonè, bonè. Ou wè sa m di w la? Degaje nou paske ou konnen gen moun k ap tann mwen devan rapid, ou konprann? Gen moun k ap tann mwen rapid. Li manke 10 000 pèso. Ok. Pè a, ou konn sa k pase? Ou wè demen maten, w ap tann mwen. Demen maten, gen yon kadyèl ki rele kanpe tann mwen la. Ou mèt tann mwen nan riyèl sa. E nan riyèl sa, ti avyon m nan pakin pou l pran nou epi pou n ale. Tande? Tande? Granmoun, tann mwen la. Nan kadyèl kanpe la. Depi 7 è, gentan tann. Bagay a 8 è vòl la. Tande granmoun? Ebyen, pa gen pwoblèm non granmoun. Ebyen ok, pa gen pwoblèm pitit. Ok, mèsi. Konbyen kòb ou pran nan men granmoun nan? Monchè, m p ap ba w manti. Granmoun nan ap plen, plen, granmoun nan ap tranble, m pran 10 000 pèso nan men granmoun nan. 10 000 pèso? A monchè, granmoun nan pa gen kòb monchè. Ou pa t fè vwayaj epi menm pou pran 10 000 pèso nan men. Pa ban m bagay sa monchè, m pa pran bagay sa nan men w. Pa menm traka sa tande menm. Oh, sa l ye la? Pa menm traka sa menm. 20 000 pèso menm. Gade misye avè m menm. Se konsa m pral kot granmoun nan menm. A monchè, m ap pale avè w. Sa misye gen la? Ki bagay enbesil w ap fè la menm? M pral kot granmoun nan menm. Non, pa fè m bagay sa. Ou fè tankou m pa konn al lekòl menm. M fè anpil tan lekòl nèg. Tande m pa di sa monchè, nou pa di sa monchè. Ou wè granmoun nan m pran 15 000 pèso nan men granmoun nan baz. 15, a monchè men, manti monchè, w ap ban m monchè. Ou pa ka di m w ap pran 15 000 pèso nan men granmoun nan, 15 000 pèso. Sa, 15 000 pèso, e machin li ka pran menm. Ou pa ka di m w ap pran 15 000, pa, m konn bagay yo monchè. Ban m verite menm. Vin sou mwen dwat menm. Bon m pral kot granmoun nan menm. Entanse. M ba l, m ba l. A monchè, ki bagay makak w ap fè la menm? Non, non serye menm. Pa fè m bagay konsa menm. Patnè, m p ap ba w manti. M pran 20 000 pèso nan men granmoun nan. Ya, e kounye a w ap vini menm, w ap vin sou mwen dwat. Men 20 000 pèso a, m ap ba w 5 000. Ou si li pa plis? Li pa plis. Ou si li pa plis, monchè, jamè, li pa plis. Devan Bondye. Devan Bondye, li pa plis. M ta swete sa. Tande m. 20 000 la ou. Non, non, n ap separe l ren pou ren. Ren pou ren. Non, monchè. 10 000 pou mwen, 10 000 pou ou. Non, monchè, non, monchè, ou deja konnen. Ou deja konnen. Ou deja konnen fò n al kote bòs Samy, ou konnen Samy, ou konnen se Samy k ap regle bagay yo, fò n al fè Samy fè yon fich pou nou monchè. Non, m p ap ka pran 10 000 pèso, bon, si n ap bay Samy yon bagay, nou chak ap ba l yon 1000 pèso. Konprann? 10 000 pèso pou ban mwen. Monchè, pa gen danje patwon. Sa se kòb pou mwen sa. Non, li manke. Li pa manke. Li manke la, monchè. Li manke, monchè. Ah, li bon, monchè. Li manke. Pa sa menm, m ap pote bay Samy, monchè. Ban m 1000 toujou. Ah, monchè, an ale, monchè. M pa pran. Men, m pral kot granmoun nan menm. Se t oblije al kot granmoun nan. Ok, ou mèt ban sa, m gen monnen 10 000 pèso, men. Ah, ok, ba. Sa m di, ah, kote w al jwenn granmoun sa te ka bon. Ok, ok, ok. Mestik vre, tèt dwat Mestik li ye. Oh, Jezi. Konn doulè, ou konn doulè a malere vre. Kot nèg yo ap soti la? Sa gentan kenpòt 20. La di m tann li a 8 è 20, kounya la men kenenpòt 30, kounya la e dmi li la wi. Oh, Bondye papa m nan syèl la. Sove Jezi, sove. E pa w la toujou granmoun nan, sa w fè la? Sa pitit mwen. Sa ki la? E pa w la toujou? M la pitit mwen, m ap tann nou, m ap tann nou. Non? Wi, m ap tann nou. Misye pa janm vin kote w? Non, misye pa janm vin kote m. M ap tann nou. Misye di m tann li a 8 è, kounya men kenpòt edmi la kounya la. Kòman misye te ba w non l rele menm? Non misye, misye rele Bon sou yo. Bon sou yo? Wi. Kyèt! Misye bon sou. Depi w tande bon sou yo, misye bon sou.